Bye, mwen di w byenvni sou chanèl lan. Si se premye fwa w patisipe avèk nou, non pa m se Loudjie. E sou chanèl sa nou pale de tout sa ki gen rapò avèk relasyon avèk Bondye, relasyon avèk tèt pa w epi relasyon avèk lòt moun. Avan nou kontinye avk videyo an, mwen vle ekskize m paske m kite nou òfelen pou yon bon ti kout tan. Se ke mwen rekòmanse avèk aktivite yo, travay, tou sa, e ke li yon ti jan difisil pou m fè balans lan ant YouTube avèk aktivite m yo. Men m panse ke tou sa pran peti a peti, nou va rive jwenn ekilib sa ke n ap chèche an. San rien de plus, n ap kòmanse avèk videyo an. Tèm jodi an se yon tèm ki vrèman enteresan. Se yon tèm, depi lè mwen mete premye videyo m sou chanèl sa, anpil moun ap poze m kesyon sou li, anpil moun ap mande mwen kisa ki yon vrè relijyon, kisa m panse de relijyon, kisa m panse de moun k ap di relijyon pa yo pi bon, avèk anpil lòt kesyon ankò sou relijyon, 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 relijyon. Ah! Relijyon! Ok, avan tout bagay, mwen vle di nou ke Dieu pa yon Dieu de religion, sinon se yon Dieu de relation. E ke jodi an nou pral santre nou plis sou sa ki yon vrè relijyon oubyen ki karakteristik nou ka jwenn nan yon vrè relijyon. Gen yon lis ki men longè kote ke m te ka site pou nou tout karakteristik ou te ka jwenn nan yon vrè relijyon, men m pa kwè n ap gen tan pou nou ka fè tout sa, m ap jis site sèlman 4 pwen pou nou kote ke nou ka idantifye yon vrè relijyon. Premyèman, yon vrè relijyon pa santre li sou filozofi imèn, kote ke l ap di ou sipoze fè sa oubyen ou pa sipoze fè sa, sinon li aprann nou reyèlman kisa ki nan Bib lan, li aprann nou pawòl lan jan li ye an, epi li ankouraje w li pawòl lan. Sinon, li p ap vini chak jou kòmsi ap vin ba w yon ti bout vèsè, non, li ankouraje w pou chita, pou aprann, pou pran Bib ou chak jou, pou aprann, pou ap pase paj epi pou aprann li pawòl lan. Paske pawòl lan, Labib, se yon, ann di se yon lèt ke Bondye kite pou nou. Se, m pa konnen, se kòmsi lè w renmen avèk yon moun epi moun sa a, li konn ap kòmsi li ekri w lèt e ke lè w pran lèt sa ou kòmanse li l e ke ou ka wè reyèlman sa moun nan santi pou ou atravè de lèt sa. Ebyen se menm jan, m panse ke Labib se yon lèt ke Dye kite pou nou, e ke se yon lèt kote ke n ap aprann konnen, n aprann konnen kiyès li ye, aprann konnen santiman ke li gen pou nou, e aprann konnen tou tout plan li genyen sou vi nou. E ke yon vrè relijyon, li baze sou sa e non filozofi imèn. D'autant plus, yon vrè relijyon, li pa pè dekouvri tout sa oubyen tout manti ke moun ki di ke yo relijye yo ap fè w konnen. Tankou li p ap kache ankenn bagay, li klè kon nannan kokoye. Nou p ap di ke li pafè, pa gen relijyon ki pafè, men vrè relijyon an, l ap dekouvri tout manti, li pa nan manti avè w, li ba ou bagay lan jan li ye an. Dezyèmman, yon vrè relijyon ansenye w genyen yon relasyon avèk Bondye. Paske Dye se yon Dye de relasyon. Li ansenye w gen yon relasyon ak Papa w, gen yon entimite ak Papa w. Epi, vice versa, li ansenye w tou ke Papa w vle gen yon entimite avè w, ke Papa w vle gen yon relasyon avè w. Paske Papa w se pa yon Dye ki distan, epi li pa yon Dye tou ki endiferan, sinon se yon Dye ki reyèlman ke ou enpòtan pou li e ke li vle konnen kisa k ap pase nan tèt ou, menm si li konnen l deja, men li renmen lè w chita ke w ap rakonte l sa ou santi, w ap rakonte l kisa w bezwen, e tou sa paske li vle gen yon relasyon avè w, li vle gen yon entimite avè w, ok. E twazyèmman, yon vrè relijyon pa baze l sou direksyon imen. Lè m di w direksyon imen an, kote ke pastè an fè w konnen ke si li se yon dye, si li pa ba w pèmisyon pou w fè yon bagay, ou pa ka fè l, paske sinon li ka mete w deyò legliz lan. Pandansetan, m pa konn si legliz se pou li, si l te mouri sou lakwa pou ou, ok. Kote ke prèt lan ou pran l tankou yon dye, tankou se dènye kokakola nan dezè lan. Kote ke legliz lan oubyen relijyon an ap direksyone w vè yon lidè politik. Non. Yon vrè relijyon, li toujou ap direksyone w vè lakwa, vè Jezi. Paske Jezi se sovè ou, se sila ki te mouri nan lakwa pou ou te ka gen lavi jodi an. Se chemen an, se verite an, se vi an. Jezi se pon ki konekte w avèk Bondye Papa a, e ke san li menm, ou p ap ka genyen relasyon sa avèk Bondye Papa w. E yon vrè relijyon, li preokipe l pou li toujou ap direksyone w vè lakwa, kote ke yon vrè relijyon fè w konnen ke nou menm ki nan relijyon an nou pa pafè, men gen yon sèl ki pafè e ke li rele Jezi. E se sa. Yon lòt mwayen ankò kote ke ou ka rekonèt ke yon relijyon li se yon vrè relijyon ou pa, se kòman moun yo, yo ap trete yo antre yo menm. Paske Jezi di nou ke nou va konnen ke yo se disip mwen apati de jan ke yo trete yo antre frè, apati de jan ke yo renmen antre yo, apati de jan ke youn renmen lòt tankou frè. E ke la majorite de moun ki rele tèt yo de kretyen de nos jours, nou ka rekonèt yo sou tout non nou te ka imajine. Yo rèsèlè, yo nan tout sòs, yo nan tout bagay, yo pa genyen lanmou fratènèl sa, kote ke yo di ke yo se kretyen e ke frè lan pa enterese yo, yo di ke yo se kretyen, yo pa gen konpasyon, yo di ke yo se kretyen, yo pa gen lanmou, yo pa gen pasyans. Nou ka di ke kretyen kounye an, yo rekonèt yo sou nenpòt non ke nou te ka imajine, sof yon moun ki gen lanmou, oubyen sof yon moun ki renmen frè l. E ke Jezi di ke nou va rekonèt yo, ke yo se disip mwen nan fason ke youn renmen lòt. E sa se yon bagay ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou te ka idantifye lè w ap chèche yon vrè relijyon oubyen yon kongregasyon ou te ka di ou te ka mache ladan l. Jounen jodi a, nou genyen yon imanite, nou gen yon jenerasyon k ap pèdi, yon jenerasyon ki pa vle konn anyen de Bondye, paske lè jenerasyon sa gade nou, nou menm ki di nou kretyen, sa li wè yo se sèlman des choses négatives, kote ke nou pwòp nou menm ki se kretyen, nou se frè, n ap goumen antre nou, pwòp nou menm ki di ke nou se kretyen, n ap viv, n ap swiv Jezi, youn pa vle wè lòt, katolik pa vle wè advantis, advantis pa vle wè pannkotis, pannkotis pa vle wè temwen Jewova, e ke gen yon chirepit nan mitan nou, gen yon dispit etènèl nan mitan nou, e ke jèn kounye yo, yo plis pè ale legliz ke ale nan yon disko oubyen ale nan nenpòt sòs ke yon zanmi envite l. Paske sa l ap gade ke n ap remèt li an, se pa yon bagay kòmsi ki vrèman pozitif ke l ap gade, e ke m pa kwè ke pèsòn ta renmen antre tèt li nan yon bagay ke li konnen ki genyen, ki negatif oubyen yon bagay kote ke li p ap santi l byen. Pafwa, mwen konn santi ke lènmi an chita sou twòn li, l ap griyen dan sou nou, l ap ri sou nou, m pa konnen, l ap fè fèt sou do nou. Paske travay li ta sipoze ap fè li menm, nou menm nou ap fè l nan plas li, kote ke n ap otodetwi tèt nou. E ke nou ap fè travay lènmi an pou li, li pa bezwen fòse l fè anyen, li jis chita, l ap rilaks li sou twòn li, paske nou ap fè travay li pou li. Kote ke travay li se divize nou antanke pitit Bondye, travay li se divize nou antanke kretyen, antanke moun ki renmen Bondye. E ke nou menm, nou pwòp nou menm, nou anchaje nou fè sa. E ke se yon bagay ki vrèman tris lè w ap gade l, se yon bagay ki vrèman fè w mal. Si vrèman ou se yon kretyen tout bon, se yon bagay ki vrèman, ki vrèman, ki vrèman tris. E ke m panse li lè li tan, m panse ke se ase, m panse ke jiskisi kòmsi nou ta sipoze kanpe la pou nou poze tèt nou kesyon, pou nou fè yon retrospeksyon nan nou menm, pou nou di nou kisa n ap fè konsa, kisa n ap fè avèk tout opòtinite sa ke Dye ban nou an, kote ke nou se kretyen, kretyen sa vle di ke nou se anbasadè de Jezi. E ke lè ou se anbasadè yon bagay, se an di ke ou se anbasadè nan yon peyi, ou reprezante peyi an. Kòmsi nou menm kretyen, nou reprezante rèy Bondye an. Paske nou se anbasadè rèy Bondye an sou tè an. Men, kisa n ap fè a sa? Paske nou pa reprezante rèy Bondye an jan ke l ta sipoze ye an. M panse ke nou gen de tip de Dye nan tèt nou. Nou genyen Dye ki nan Labib lan, epi nou genyen Dye ke nou envante an. Nou gen Dye ke kòmsi nou imajine nan tèt nou an. E ke m panse ke li lè, li tan pou nou kòmanse poze tèt nou kesyon, pou n leve kanpe an viktwa tankou gèrye ke nou ye e batay pou sa ki enpòtan an, e batay pou sa ki enpòtan ki se nanm, ki se nanm tout moun sa yo k ap pèdi nan imanite an. M panse li lè li tan pou n kòmanse chanje narativ sosyete an, pou nou kòmanse chanje panse sa yo, chanje panse, m pa konnen, de chirepit sa yo, de dispit sa yo, kote ke pwotestan ap di ke mwen pi bon, si w katolik ou prale nan lanfè, so, non, m panse ke a la fen, Dye ap vin chache yon sèl legliz, li pa ap vin chache legliz yo, ok? Dye pa yon Dye ki nan poligami. M ap mande nou pou n sispann, pou n sispann chache relijyon ki pi bon, pou n sispann di ke relijyon pa m nan pi bon, pou n sispann nan tout chirepit sa yo tankou barbar. N ap diskite pou des choses banales, pandan se tan yon sosyete ap pèdi, yon jenerasyon ap pèdi, yon imanite ap pèdi, e ke a la fin, au jour du jugement, Dye pral poze nou kesyon pou tout nanm sa yo k ap pèdi an. M panse li lè, li tan pou n sispann avèk tout bagay sa yo. E ke pou nou kòmanse pran konsyans, pou nou fè sa ki enpòtan, ki se direksyone moun sa yo vè Jezi. Pou lè yon moun ap gade w, pou l ka wè gen yon bagay diferan nan ou. Pou lè yon moun gen yon konvèsasyon avè w, pou l di w ke, waw, ou diferan. Pou l di, waw, m pa konnen, m santi m mye, m santi m byen. Pou lè yon moun soti nan yon konvèsasyon avè w, pou l santi li mye ke jan li te antre nan konvèsasyon an. Pou pa ap kritike li, pou pa ap fè tèt li chaje, pou pa fè tèt li chaje, kòmsi li pa t vini nan konvèsasyon avè w konsa, li te vini nan konvèsasyon paske li panse ke ou ka ba l yon konsèy oubyen ou ka ouvri yon wout pou li, ou ka ba l yon limyè. E ke m panse ke se sa ke Dye rele nou pou nou fè, pou nou kòmanse kòmsi montre Jezi atravè de nou menm, se montre rèy Bondye atravè de nou menm. Nou pa la pou jije, nou pa la pou n fè diskisyon, nou pa la pou n rale moun yo mete yo nan relijyon nou. Non! Nou la pou n montre imanite an ke gen yon Dye ki preokipe pou yo, gen yon Dye ki renmen yo, gen yon Dye ki vle gen yon relasyon avè yo. Montre yo ke gen yon Dye ki dezespere pou yo, yon Dye k ap tann yo, yon Dye ki vle gen yon entimite avè yo, yon Dye ki vle zanmi yo. Se devwa nou sa sou tè an. Se pa, devwa nou se pa ke vin nan relijyon m nan, relijyon m nan pi bon, oubyen ann ale nan relijyon sa w ap pèdi nan relijyon. Non, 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 non. Devwa nou se direksyone moun yo vè lakwa. Se sa ki devwa nou. Bon, m pa konnen, m pa konnen. M swete ke videyo sa te ka ankouraje ou leve yon bagay tou frèch nan ou, kote ke ou ka kòmanse poze tèt ou kesyon, kisa w ap fè? Kisa w ap fè avèk don sa ke Bondye ba ou an? Kisa w ap fè avèk privilèj sa ke Bondye ba ou an? E kisa w ap fè tou avèk bann imanite sa k ap pèdi an? Ki ti grenn ou ka pote nan tout kaos sa ki gen nan mond lan, kote ke mond lan tankou yon machin ki pèdi fren sou tèt yon mòn, ki pa konn kote l al prale, ki pa konn kisa li vle, ki pa konn kisa li ka santi. Se yon bagay ki vrèman tris, se yon bagay ki vrèman tris, e m panse ke li lè li tan pou nou leve, pou nou kòmanse souke kò nou, jan pwovèb lan di nou, pou nou kòmanse bay dada nou 3 tap, ok, pou nou wè kisa n ap fè ak tout bagay sa yo. Mwen di ou mèsi paske w te gade videyo an, e ke mwen swete nou ka wè a la pwochèn. Pòte w byen.